E kòman nou ye la? M pral Ayiti nan semèn nan. Epi m gon patnè, misye rele m, misye di a monchè, e kòm ou pral Ayiti, e men e on anvlòp pou pote bay manman m pou mwen ki rete Kwadèboukè. M di misye, men ban m adrès la. Misye di non, men adrès la. M di non, ekri l. Misye di non, l ap difisil pou m ekri l, men adrès la. W ap pran machin, w ap prale nan, w ap fè wout nasyonal nimewo 1 an, w ap vire anba pòs la, lè w rive nan kafou Marasa, nan zòn Santo, w ap vire agoch, epi w ap kondi, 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 w ap kondi pou yon 20 minit, pase wout yo pa bon, epi lè w rive anba yon gwo pye mango, w ap mande pou madan Jean François, e y ap di w konsa vire nan bò dwat la, anba pye mango a, epi w ap wè on gwo ponp dlo ki nan mitan kafou a. Ponp dlo ki nan mitan kafou a, w ap gade sou bò dwat ou a, w ap wè on kay ki pentire vè e blan, sa se kay manman m, ou mèt antre la, ou frape pòt. Mezanmi, nou nan 2013. Gade yon adrès pou yon endividi rele m pou l ban mwen. Nèg la pa ka ekri adrès la. Nèg la just di w mache, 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 kouri machin nan, kouri machin nan, rive nan kafou, gwo pye mango, vire agoch, w ap jwenn yon gwo ponp dlo, w ap wè yon kay ki pentire de vè e blan, se la manman l rete. Epi jan misye esplike m nan, m ale nan kay la konsa vre wi. Konsa. Mwen menm m di sa, Ayiti e peyi m ye, se vre. Men mezanmi, nou nan 2013 mezanmi. Gen adrès pou n pa bay ankò. Konprann? Fò nou kòmanse fè adrès yo byen. Y ap pede kritike, kritike gouvènman. Gouvènman, se pa gouvènman ki fè peyi, se pèp ki fè yon peyi. Konprann? Ale nan depatman e kote pou yo fè adrès yo, al nan meri, pale avèk meri a, pou tout moun kòmanse genyen adrès. No, nou pa ka atann se gouvènman k pou fè. Paske gouvènman li la, li gen devwa pa l, pèp la la, li gen devwa pa l. Konprann? Antouka, moun k ap ban m pot bagay Ayiti yo, m fatige mezanmi. M pa ka pote, m pa ka pran adrès konsa ankò. Si n ap ban m pran bagay, di moun nan vin ret tann mwen devan èpòt la. Konprann? Di moun nan vin ret tann mwen devan èpòt la, se bagay kouri machin, kouri machin, vire agoch, vire adwat la, rive yon gon ban, yon gwo pye mango, apre sa ou vire anba yon ponp dlo, w ap pran yon mache, yon kay vè e blan, konprann? Antouka, konprann, m p ap pot anyen pou moun Ayiti ankò, paske mwen m fatige o. Mezanmi, w ap antre anndan, tèt ou ap frape anndan machin nan. Konprann? Konprann? Tèt ou ap frape anndan machin nan, se wout yo pa bon. Antouka, mezanmi, an nou fè yon jan pou nou wè si nou ka fè bagay yo. M gen pou m al Ayiti trè byen, m gen pou m retounen Ayiti trè byento la ankò. M gen pou m al nan tout meri yo pou m wè kisa pou n ka fè pou chak moun ka gen yon adrès. So, lè yon moun soti Kanada, Lafrans, Ozetazini, konprann, e nan lòt peyi ki pral Ayiti, lè yo bay yon adrès pou n ka kondi machin nan pou n al la. Konprann? Antouka, m fè videyo m, m pa vin pale pyès gouvènman mal. Talè w pral tande nèg ap di m di aba, m pa di aba pyès moun non. Konprann? M just di ke gen de pwoblèm, se pa pwoblèm gouvènman li ye, se pwoblèm pèp la. Konprann? Antouka, m fè videyo mwen la. Fè videyo. Ou konnen mwen menm, se konsa m ye, ou konprann? M fè videyo m, ou fè videyo w. Enben, goodbye.